Ki moun sa? Hein? M pral prezante nou yon moun la. Yon moun ki di m. Ok, m ap pran timoun nan avan. On granmoun avèk on timoun. M ap pran timoun nan avan. Ti Mako poukò, Ti Mako poukò. Pa ban m sa, pa ban m. Poukò ban m imaj, frè? Pa ban m imaj, frè. Yon moun ki di m non timoun sa a, ou wè jodi a, ou tou rich wi. Ou, on moun ki di m. Timoun sa, ki timoun li ye? Hein? Ki moun? Talè, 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 m manke konprann. Talè, talè, talè. Non, m pa konprann. Ah, m pa, vini, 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 moute isi, moute isi. Talè, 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 talè. Talè. Ki moun sa? Ki moun sa? Hein? Kòm, ki moun? Ou pa twonpe? Kòman ou fè konn se dyaman? Hein? Èske se moun sa w ye vre? Konsa w rele vre? Wi. Hein? Wi. Bon, ok, tèt frèt. Tèt frèt. Mwen menm, m poko kwè se ou mwen menm. M poko kwè. Bay chèf la chita pou mwen. Mwen t al chita nan plas sa. A mwen m poko kwè paske mwen m pa rekonèt li. Se nou k di m se li. Bon, ok, bon, ban m fè lòt sitwayen sa a parèt. Mwen menm m pa tèlman abitye avè l, donk, si nou rekonèt li, sa nou di m nan, se sa m ap kwè mwen menm. Ou konprann? Desann, desann, otorite vini. Pase, m pa, ki moun sa? Ki moun sa? Hein? Talè, talè, m pa rekonèt moun sa, men kiyès, kiyès sa, kiyès sa? Ki moun sa? Ou kwè se vre? Moun sa wi. Moun sa wi. Frè Luckson, zòn pa fè moun. Èske se moun sa vre? Oh. Bon, mwen menm, m pa konn sa ou di a si se vre non. Kounye a la, se ou menm ki pral di èske sa ou di an, èske se sa li ye, paske mwen m pa konnen mwen menm. Paske jis kounye a mwen menm m nan erè. Donk, konfime m sa paske m vle klè, m vle jis nan sa ke y ap di a. Ban m gade m wè. Kris konn fè moun. Leve m wo. Yon dènye fwa. Jezi ka fè. Pa t espere. Leve byen wo. Oh, pa enposib pou Dye. Frape men, frape men, frape men. Hey, hey. Se yon fason, alò se yon fason pou mwen di Pastè Job, wi, se frè Luckson. Se frè Luckson. Bat yon bravo ankò pou frè Luckson. Zòn pa fè moun. Alò, m salye legliz la trè fò. E se bèl bagay lè w nan Bondye. Yo toujou di petèt se yon Jezi yo blan envante, gon bagay m toujou di. Si se blan ki ban nou sa, blan resi ban nou yon bon bagay. Wi, se vre, si se blan ki ban nou Jezi sa, blan ban nou yon bon bagay. Aklame le Senyè pou sa. Se yon bon bagay ke l ban nou. Egzakteman. Jodi a, Se yon plezi pou mwen la, m bay Bondye glwa pou sa. E se pa sèlman Dyaman ki Gonayiv, se tout timoun nou konn wè yo. E nou Gonayiv pou yon bi byen detèmine. E nou gen Jòb. Alò, n ap pale de Jòb ki nan men m nan. Alò, m te dwe vin avè yo, men m fè yon ti kite yo pou pita. Alò, gen posibilite Bondye fè gras e nan kòmansman ane k ap vin la, e Jòb akonpanye plizyè lòt timoun pral reprezante peyi a an Frans. Aplodi Bondye pou sa. Aplodi Bondye pou sa. Yeah. Yes. Jòb se kalifye dofis. Men pou 3 lòt timoun akonpanye yo, y ap ba yo viza, men tikè ap depann de nou. Epi nou di, bon, tèt nou se Bondye nou genyen. E m kwè ke jwa pa nou etanke sèvitè Bondye, se glwa mèt nou. Nou vin adrese chak pitit Bondye, chak afè Bondye. Dayè m pa ka al fè l nan mond lan. Nou di ban nou kreye kèk aktivite nan pwovens yo pou nou wè pa ki mwayen nou ka konekte dè fon. Paske youn nan bagay ki enpòtan psikolojikman palan, dyaman anpil nan nou te konn wè l anba mòn Pilboro. E jodi a se premye timoun ki anbasadè yon gwo antrepriz nan peyi a ki se? Global Service. Sa vle di, imajine w, se egzakteman kantik sa nou sot chante la. Se yon fason ke pou m di w, Bondye fidèl, malgre jan w wè sa ye pou ou, plan l pa chanje. Amèn legliz la. Alò nou envite w pita nan Pak Vensan, vin beni ansanm avèk nou. E tout sa w konn wè sou Facebook yo, nou pral fè yo e nan Pak Vensan. E vini an foul, vini an foul paske anpil fwa ènmi an konn panse kòmsi e sèl moun pa l yo ki ka fè gwo bagay. Poutan gwo bagay se sinyati mèt nou. Amèn legliz la. Alò nou envite w e m kwè ke w ap avèk nou. E m te di se legliz la m ap pase avan. Paske a distans m konn ap gade pastè Job k ap fè gwo bagay isi a. Men m santi nan an tèm de kòmsi jan n ap aji, nou sanble pastè a. E m wè se gwo, e gwo bagay ou fè wi. Nou gen menm Sentespri. Menm Sentespri. Alò se e jis nou te vle fè yon envitasyon sa byen ke nou pral pase nan plizyè lòt asanble. Men m kwè gen yon lòt lè m ap gen yon envitasyon espesyal nan legliz la kote n ap vin temwanye kote Bondye soti ansanm avèk nou. Ou wè pandan m ap gad moun sa k ap marye la, m sonje lè m t ap marye. Maryaj la te gen 16 moun. Vès sou mwen pa t pou mwen, soulye a pa t pou mwen, bag la e prete m te prete l. Men lè Bondye fè gras, bag maryaj mwen m al achte l Kiba. Sa vle di Bondye nou an, li fidèl. Lè m t ap marye a madanm mwen, yo te di 2 mèg pa fri. Men m te di depi Sentespri la, kòm lwil, l ap fri. Bondye avè w legliz la. Amèn. Ah, mezanmi, ban m di nou yon bagay. Nou konnen l deja, donk, alò, m bat yon gwo bravo pou nou, paske nou pwouve ke nou konn swiv Frè Luckson. Donk, nou pwouve ke travay l ap fè a, donk, li reyèl e li vrè e li agreyab. E nou pwouve ke nou apresye moun k ap fè sa ki bon nan peyi nou etanke Ayisyen. Donk, bat yon gwo bravo pou tèt ou. Paske imedyatman Dyaman parèt, ou gentan konnen se li. Frè Luckson parèt, ou gentan konnen se li. Donk, sa pwouve ke ou se moun eklere. Moun eklere yo, bat bravo pou tèt ou ankò. Bravo pou tèt ou. Kounye a la, ban m poze yon ti kesyon, frè Luckson. Ban m poze yon ti kesyon. Nan jan Pòtoprens ye la a, nan jan m wè kapital peyi Dayiti ye la a, kisa w fè ak timoun sa yo? Kòman bezwen, kòmsi, kòman, eksplike m kòman w move. Paske m pa konprann. Bon, avèk tout senserite, nou ka di w, Pastè Job, apèl la pi fò. E gen bagay Bondye ba w fè, si w ap gade sikonstans, an di jan ensekirite a ye la, ou t ap kouri. Mwen menm se nèg ki ta dwe kouri. 98 timoun nan men m, san konte 203 nou fè rejwenn paran yo, paske gen timoun se yon grangou k mete l deyò. E sa vle di m konn tout koulè ak timoun sa yo. Men m gon grenn bagay ki enpòtan. Li rete kòm yon fado pou mwen. Sitiyasyon an difisil, e m pa moun kòmsi ki renmen plenyen, m plis renmen plenn. Men etanke òm de Dye k ap fè ministè, gen bagay m pa bezwen di, w ap konprann. Kounye a, Frè Luckson, Chak jou Bondye mete pou tout timoun sa yo manje. Chak jou Bondye mete, e yo manje anpil. Wi, m konnen timoun sa yo manje anpil. Yo manje anpil. Depi m wè jan Dyaman ri an, m santi gon bagay la. Yo manje anpil. Wi, bagay yo difisil, men Bondye. Nou kite zye nou fikse sou Bondye. E paske nou pa vle frape kote e zye nou ba nou, poutan anpil fwa gen kote ou frape san volonte Bondye, lè zye w ouvri w ap wè l pa t janm gen pòt ladan l. Ou konprann? Nou jis kite Bondye fè volonte li. Vwala. Donk, frè m avèk sè m yo, èske pwofèt Dalias la? Pwofèt Dalias pa la? Dalias pa la? Non, non, pwofèt Dalias, li pa la. M sorry. Paske gon bagay m ta pral fè li menm pou l di l, paske sa poko gen 3 mwa li di m ke li reve ke frè Luckson vin chèche refij oubyen vin pran refij Gonayiv, paske tèlman pwoblèm nan anpil Pòtoprens, li pa wè kisa pou l fè ak timoun yo, se Gonayiv li vini. Donk mwen m pa t pataje sa avèk pyès moun, donk m te vle ke pou si pwofèt Dalias te la pou l vin konfime sa Bondye te di l la. Sa vle di vini w la pa pou grenn mesi, paske Bondye konfime l deja. E pou vil Gonayiv, donk gen lòt bagay ke Bondye pral fè. Donk ann swiv, ok, ann swiv. Men sof ke pawòl la di wa rekonèt pwofèt la se yon vrè pwofèt li ye, se lè l di yon bagay sa l di a rive vre. Men byeneme, tande byen ti cheri, tande byen. Nou konnen l deja, donk sa pa travay frè Luckson sèlman, donk sa se travay pa ministè Rapha, se travay pa m, donk se travay pa w. Donk kòb ou te pote pou mwen jodi a, donk pou siman an, donk n ap tou remèt frè Luckson li, se trè enpòtan. M konnen se moun eklere w ye, donk lapli an fè anpil moun pa ka deplase pou yo vini, men nou menm ki la, donk ann fè jès damou an, donk avèk frè Luckson pou timoun yo. Se trè, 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 trè enpòtan. Akèy, pran sa pou mwen, leve legliz, donk fè jès damou an. Donk pa retounen avèk anyen lakay ou. Donk bay sèvitè Bondye a sa w te pote a. Se trè, trè, trè enpòtan. Tout moun nèt leve, vin fè jès damou an. Donk avèk sèvitè Bondye a. Ann ale rapid, fè sa rapid, ann ale. Fè sa rapid, foure men, foure men tout moun, yeah, foure men, foure men. Donk nou dwe w pou sa w ap fè a, nou dwe w. Ministè Rapha dwe w, peyi a dwe w, lemond dwe w. Alelouya. Ann ale rapid, donk fè sa, ann ale rapid, leve. Ann ale. Ok, leve vini. Donk fè sa, bay ofrann ke w te pote pou sa w konnen an. Se trè enpòtan. Trè enpòtan. Alelouya. Amen. Alelouya. Amen. Alelouya. Enjenyè de son vini, w ap fè biznis. Ou gen anpil bagay w ap vann, w ap vann pafen, w ap vann krèm, w ap vann lòt bagay. Donk vin bay ofrann ou, frè Isnel, w ap travay, ou gen magazen. Ou konprann? Vin, vin bay, vin bay, vin bay ofrann ou. Trè byen. Paske travay sa merite onore. Donk li merite pou ke nou pote soutyen nou ak travay sa. Alelouya. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Alléluia. C'est très important, très important, très important. Amen. Alléluia. Ou beni deja, ou beni deja. Donk, w ap kontinye beni à la gloire de Dieu. Amen. Alelouya. Ministè Rapha dwe w, frè Luckson. Nou dwe w, nou dwe w. Nou dwe w. Alelouya. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Alelouya. Amen. Alelouya. Amen. Mwen menm pou ki po non, mwen menm bliye bous mwen an lakay la, m pral pran pou ki po non. Ou konn mwen menm m pap fè zewo, paske m pa egare. Ok, m pa egare. Kote, pran bagay pou mwen non, pran bagay pou mwen la, on chasè oubyen nan biwo a pou ke nou mete l. Ok, ou genyen l, ok, vwala, ok, mete l la pou mwen. Mete l la. Donk, se sa. M apresye sa mwen nèt mwen menm. Pa bon, pa bon, pa bon. Mwen renmen, mwen renmen sa. Mwen renmen, mwen renmen misye nèt. Bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo, bat bravo. Vwala. Donk, mèsi, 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 paske w gen kè Bondye, ou fè yon jès damou, mèsi. Frè Luckson, donk, si ou te gen yon lòt bagay ke ou t ap ajoute avan ke ou deplase, paske ou pral nan lòt legliz ankò, kisa l t ap ye? Kisa ou t ap di ankò? Youn bagay ki epate m, pandan m nan machin nan, e ansanm avèk sèvitè a, m sonje m ap di l, m santi kè m Gonayiv, epi lè m vin ap sonje. Wi, egzakteman. Epi m di, waw, e se Bondye konnen, e n ap kite li kontinye aji. E m ap di ministè a, e mwen renmen nou nan Jezikri. E ou konnen kisa ki fè jwa kè m? Se paske, alò se sa, wi, m toujou ap di Bondye, n ap sèvi yon gwo Bondye. Poutan, tout gwo lekòl n ap mennen pitit nou, se pa lekòl kretyen. Sa trè enpòtan. N ap sèvi yon gwo Bondye. Poutan, tout gwo òfelina yo, se pa t janm kretyen. Mwen konnen chak fwa m ap gade Bondye itilize mwen menm, soti Site Solèy, fè sa l fè m ye nan sosyete a, m santi se yon viktwa pou tout kretyen. Amen, yes, se sa. Yes. Amen. E sa k fèt maten an, li fèt egzakteman nan plas li. Lè m te gen 2 zan ap fè travay la, m te konn yon ti jan plen, m ap di, Senyè, e pa tout moun ki vle fè m òf se ougan yo ye, kot pastè yo? Pi gwo òf m jwenn pou fondasyon sa, se yon ougan ki ofri m li. Men m di kèt, men kot pastè yo? Se konprann yo poko konprann ke travay sa se pou yo. Paske jodi a, lè yon moun wè m, akote de tout sa w ka di, w ap di se frè Luckson. Sa vle di se yon kretyen. Sa vle di jodi a, pami tout gwo òfelina yo, Bondye fouye pa l la ladan l. E liv sa a, nou ta dwe aplodi l e kontan l, sipòte l. E pi gwo sipò a, se lapriyè. Wè, pi gwo sipò a, se lapriyè. Si gon bagay ou ta renmen mande Bondye pou mwen, oubyen m t ap kontan ou mande Bondye pou mwen, se plis imilite. Paske imilite presèd laglwa. Pou m pa janm panse m kichòy. E m ap konprann sa k fè Bondye te di nonm 38 an an, pran nat ou leve ale. Se pou chak fwa misye vle fè frekansite pou l sonje nat la. E m konsidere Site Solèy kòm nat mwen. E chak fwa m ta vle ògèy ta vle anvayi m, m sonje kibò m sòti. E m deklare ke Bondye fè w toujou sonje nat ou. Amèn, alelouya. Alelouya! Yes. Ke Bondye ba w memwa. Love. Alelouya! Alelouya! Lè w vle dewoute, ke w toujou sonje nat ou. Lè frekansite vle moute w, sonje nat ou. E akoz de nat sa, w ap rive nan laglwa. E se nat la wi k ap fè nonm 38 an rive nan laglwa. E m deklare ke Bondye pa leve w kite nat ou atè. E m deklare ke chak grenn moun ki nan asanble sa, pandan w ap leve, leve a nat ou. Alelouya! Menm si moun ap fè stil, w a sonje kibò w sòti ou menm. Nat la reprezante Bondye. Nat la reprezante elevasyon Bondye a. Yes, menm si w fè filo, sonje nat la. Ou konn sa k ka nat pou lè w fè filo? Manman w t ap vann sèl pou te voye w lekòl. Sa se nat la. M pa konn kisa k nat pou ou, men mwen m gen nat kòm Site Solèy. Men m deklare, otan de fwa w ap moute, moute ak nat ou. Bondye beni w. Alelouya. Amen. Bondye beni w. Amen. Donk,